Mesaj sa a soti nan Sekretarya de Kominikasyon ak Devlòpman Sosyal de gouvènman Santa Catarina, premye avril 2020 an, men li pa yon pwason davril. Pou li kapab oryante tout imigran k ap viv nan estado Santa Catarina sou prekosyon yo dwe pran pou evite yo atrape kowonaviris la, Sekretarya de Kominikasyon ak Devlòpman Sosyal nan estado Santa Catarina pataje yon odyo nan plizyè lang ofisyèl etranje yo. Anastasia, ki se yon etidyant nan relasyon entènasyonal nan UFSC, Universidade Federal de Santa Catarina, Inivèsite Federal de Santa Catarina, fè yon alèt nan kreyòl ayisyen yo. Pi bon fason pou nou kwape kowonaviris la se fè prevansyon. Meyè prevansyon an se pou nou chita lakay e swiv règ sa yo. Toujou lave men w ak dlo pwòp ak savon oubyen itilize alkòl jèl, sa nou rele tou hand sanitizer. Evite manyen je w, nen w ak bouch ou. Si w ap touse oubyen estène, toujou kouvri bouch ou ak yon papye ijyenik epi jete l touswit aprè oubyen touse nan kout bra w. Pa kite timoun piti ki gen mwens ke 14 lane rete kole avèk ti granmoun ki gen plis ke 60 lane. Fòk nou toujou sonje, sentom kowonaviris la sanble ak lè w gen grip. Moun ki ta santi sentom sa yo e ki pa grav, yo ka rete izole anndan lakay yo e evite kole ak moun ki pa malad yo nan kay la. Si ou ta prezante sentom ki pi grav yo tankou lafyèv, tous, difikilte pou respire, kò fè mal ak tèt fè mal, ou dwe chèche asistans nan youn nan pòs sante ki pi pre lakay ou, sa nou rele Unidade Básica de Saúde. Pa bliye, toujou lave men w e rete anndan lakay ou. Se te yon mesaj de Secretaria de Comunicação e Development Social nan estado Santa Catarina.